Bonswa Brezil, patikilyèman moun k ap viv nan vil Rio de Janeiro, Curitiba, Santa Catarina, Foz de Iguaçu. Jodi an se kanal ou an ki te lakay ou, Motivasyon pou Siksè. Jodi an, jan n te di l, nou pral prezante w yon sijè ke anpil Ayisyen bezwen konnen, ki se kòman yon moun ka fè pou finanse yon byen nan peyi etranje, pli patikilyèman yon machin. E avan ke n pale de sijè sa, n ap envite w, ou menm ki potko abone avèk chanèl sa, ebyen se peze bouton abone an, e anplis de sa, aktive ti klòch de notifikasyon an pou w ka resevwa tout bèl videyo ke nou pral gen pou n lage avèk bon jan enfòmasyon. Jan w ka wè l, medam, mesye, nou prezan nan maison de voiture, nou pral eksplike w kijan yon Ayisyen ki sot Ayiti, ki vrèman pa t gen kòb, ou pa bezwen te gen kòb Ayiti pou vini isit lan, pou w lwe yon machin nèf 2020, 2019, san pwoblèm. Nou pral eksplike w pa ki manyè, pa ki fason ou ka fè sa. E n ap di w pa bliye abone a chanèl la, pa bliye jisteman aktive ti klòch de notifikasyon an. Medam, mesye, jan n te di l, sijè pou jodi an, se kijan yon moun ka finanse yon machin, yon kay nan peyi etranje. Men pli patikilyèman, yon machin isit nan peyi Brezil. Anpil moun lè yo sot Ayiti, yo vin isit lan, gen de enfòmasyon ke yo pa genyen. Yo panse ke gon machin se yon big deal, men non. Jounen jodi an, kanal Motivasyon pou Siksè vin di w ke se yon bagay ki vrèman fasil. An nou kòmanse. Pou finanse yon machin isit o Brezil, ou bezwen gon bagay yo rele score. Kisa score a ye? Score a se yon nòt ki soti de 0 a 1000. E se sou sa ke pwopriyetè ou ankò konsesyonè oubyen vandè machin nan pral gade pou l konnen èske l ka ba ou kredi, èske l ka jisteman fè zafè avè w. E kòman yon moun gen score? Score a, depi w arive isit nan peyi Brezil, ou gen sa yo rele CPF, ebyen ou gen score. Mentnan, score a ka varye. Score a ka varye paske m di w se de 0 a 1000. Ebyen, pou score moute, pou w ka jisteman elijib, swa pou achte yon machin, swa pou achte yon kay isit nan peyi Brezil, ou dimwens nan lòt peyi ki gen yon sistèm de kredi ki ap fonksyone, ebyen, ou bezwen peye dèt ou a tan. Lè m pale de dèt, m ap pale de bil. Pa egzanp, bil kouran, bil dlo, bil entènèt, sa yo, ou oblije yo peye yo a tan. Epi, si w gen yon kat de kredi, ebyen, ou oblije peye jisteman dèt kat de kredi sa yo a tan. Se apati de ponktyalite sa yo, nan pèman sa yo, ke w pral rive jisteman genyen posibilite pou ke w elijib pa yon mezon de vwati tankou isit lan, ok, pou ke jisteman ou arive, ebyen, ka finanse yon machin. Jounen jodi an la, mwen prezan nan yon mezon de vwati e w ap gen posibilite wè, ebyen, pi bèl machin ki la a. Ou ka gade ansanm avèk mwen. E ou ka gade ansanm avèk mwen. Donk, pa egzanp, yon machin konsa, e w ap jwenn posibilite jisteman pou finanse l. E, men si, sèlman si, ou respekte tout sa m di la. Ou menm ki isit, Brezil, ou ta renmen fè jisteman siksè nan vi w. Men ou pa konn kòman pou fè l, ou pa konn kòman pou demare. M panse kanal sa a, ki se Motivasyon pou Siksè, se yon grann opòtinite ke nou ofri ou menm ki jèn ki isit Brezil, ki ta renmen fè Uber, ki ta renmen jisteman demare tèt ou. M panse sa a, se yon grann opòtinite. Ou menm ki ta renmen jisteman konn plis enfòmasyon, ebyen, kite ti kòmantè pou nou anba a. M panse ke ou ka ekri nou sou yon pakèt kesyon, yon pakèt opòtinite ke w ta renmen jisteman konnen isit o Brezil, non sèlman kòman ou ka finanse yon machin, nou ba w kèlke enfòmasyon, men si w ta renmen apwofondi avèk nou, w ap jis kite kòmantè pou nou anba a, e m panse ke n ap reponn ou. E kanal sa se pou ou l fèt, ou menm ki vin Brezil, ou menm ki pa konn kòman pou achte yon machin, finanse yon kay, se pou ou l fèt, kanal sa se pou ou. Dayè, Motivasyon pou Siksè, non deja di tèt li. Ann gade ansanm avèk mwen. Ou ka wè l la, e jan m di l, w ap jwenn opòtinite jisteman lè w vin isit lan, nan mezon sa a, pou ke ou finanse nenpòt kèl machin. Nenpòt kèl machin, se pa big deal li ye, se pa big deal li ye, jan m di l, se enfòmasyon pou genyen. E m panse kanal sa a, li fèt pou sa. Kanal Motivasyon pou Siksè fèt pou ba ou tout enfòmasyon sou kijan, sou ki manyè ou ka finanse yon machin konsa. E le pèp, ou ka gade ansanm avèk mwen la, sa a li tou nèf, li tou nèf, e se pa achte w achte l kach, ou ka achte l kach tou, men ou ka finanse l, jan m di l lan, sa depann de kredi w, sa depann de èske ou gon bon score, sa depann de èske ou gon bon score. E m panse ke jisteman, se yon opòtinite ke w pa dwe rate ou menm ki se imigran sitou. Ou menm ki se imigran ki vin nan peyi etranje, m panse ke enfòmasyon sa yo enpòtan. Yo enpòtan, e sou kanal sa a, w ap jwenn tout bagay. konplè. Ebyen, ankò yon fwa m pral kite w, men avan ke m ale, m p ap bliye di w, si w renmen travay ke n ap fè a, ebyen, abòne. Lè w fin abòne, aktive ti klòch de notifikasyon. Yon fwa ke w fin aktive ti klòch de notifikasyon an, ebyen, w ap resevwa tout enfòmasyon ke kanal sa pral pibliye dans les jours à venir. Nou pa sèlman ap bay kòman moun ka finanse isit nan Brezil, yon machin, yon kay, men gen yon pakèt lòt opòtinite ke, ebyen, dyaspora a ofri, yon pakèt lòt opòtinite Brezil ofri, tèl ke etid, tèl ke bous detid, rantre a linivèsite gratis. M panse ke sa yo se de sijè ke n ap pral jisteman devlope dans les jours à venir. Mèsi ou menm ki t ap gade m, mèsi si w renmen travay sa a, kite yon ti kòmantè pou nou anba, pataje videyo sa a partout à travers le monde. Mèsi.